Demwazèl. Wele. Wele. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M pa pi mal non. Ok. Ki kote w abite bò isi a menm? M pa twò lwen. Ok. Mèsi. Silvouplè, nou ka pataje nimewo telefòn? Non, m pa gen telefòn. Ok. Non. Si m ta achte youn ba ou, ou pa t ap pran l? Non, mèsi, mèsi. Oh, misye tou pa gen kò w pa pale ansanm avè l, razè, ou ye razè li, li pa gen manje pou l manje lakay li non. Ou menm ou gen, ou ka fè m kado 100 goud silvouplè? Oh, m ka fè w kado 100 goud, sa pa anyen, menm si ke mwen m pa ka fè w kado, men gen moun ki ka ba ou l. Ou ka ba mwen l. E vre? Wi. Ou ka deside pou m ba ou l mwen menm? Ou ka ba mwen l. Oh, si m te gen 200 goud la. Ye, mesye, pòch la gèlè koule, oh Jezi, si m te wè yon machann bòlèt. Non, m ale, m ale. Oh cheri, poukisa e kòb ou mande? Bon, ou pa gen kòb ou bezwen kòb. Oh cheri, sa ka rive m pa gen kòb, paske ou konn razè pou tout moun li la. Sa va. Se vre? Non, de mesye sa yo pa gen kòb m te bezwen kòb. Oh, tèt chaje, al ye la. E vre? 100 goud m mande yo pa ban. Oh, a men bann ti mesye sa yo ba yo tou razè de a. Wè sa m ap di w la, e mwen gen kòb cheri, wè. Mwen gen kòb ba, wè. E mwen gen kòb cheri. Mwen gen kòb ba, ann al fè la, ba.